Bonjou, bonswa, fanatik Boukoulou TV yo. Mwen pote yon nouvo nimewo pou nou maten an, pou n kapab dekouvri yon lòt zòn, pou n kapab dekouvri yon lòt branch nan komino Bòy la. Nou konnen deviz Boukoulou TV se dekouvri kote ou bliye, kote ou abandone, pou n kapab pote pou ou. Men jodi a se yon plezi pou n pote nouvo nimewo sa pou ou. Se yon plezi. Non pa mwen se Adson Polycarpe, depi w wè m ou wè Boukoulou TV. Ebyen, jodi a la, nou vin pote yon videyo pou ou espesyal, trè trè espesyal, ki gen 2 fasad ladan. Premye fasad sa ke w ap gade avèk nou la, la nou nan zòn nan Lewo, oubyen nan Lèn pou moun Obòy ki konnen kot nou ye a la. La, si n ap gade avèk mwen, nou wè antèn nan la. Antèn sa, li reflete sou zòn Dival, li reflete nan zòn nan Piyat, nan Leta, sa vle di kèlkeswa kote w ye nan zòn sa, w ap jwenn sinyal alèd de antèn sa, ebyen se la ke nou menm nou pase pou n kapab rive kote nou ye la. Men jodi a la, nou nan fasad Obòy la, lè n nan fasad Obòy la, nou rale plizyè branch de lanmè anfas nou la. Men kòm ou konnen nan zòn Obòy la oubyen komin Obòy la, se yonn nan pi bèl komin ki genyen nan peyi a, sa se pa djòlè, ebyen se sa k fè a chak kote nou ye, nou jwenn jan de vi sa yo, nou toujou vle pote yo pou ou. Gade avèk nou, tout sa w ap gade la avèk nou an, nou ka wè espas sa, se kay ki anba la, se la nou sot pase pou nou kapab rive nan nivo kot nou ye a la, konprann, fè yon ti koudèy avèk nou. Men jistavan, avan menm nou ale pli lwen, ann salye fanatik Boukoulou TV yo e ann pwofite salye tou sponsò ofisyèl nou yo. Yon moun tankou manadjè Ali Saint-Hilaire, yon moun tankou Wilson Désir, yon moun tankou Nixel Saint-Hilaire se manadjè Arada. Ebyen, nou konnen nou anpil, fanatik oubyen sponsò ofisyèl Boukoulou TV yo. Ann mare senti nou, nou pral tande koze. La ke w ap gade avèk nou la, sa vle di n ap domine tout depatman nò a la. Ann di, ann pale de branch nò a ki bay sou lanmè a. N ap domine, n ap domine tout pati nò a la. Ou ka remake, dènye pwent sa ou wè ki ale nan lanmè a la, pati sa, sa se Labadi ke w ap gade la avèk nou an. M te pote yon videyo pou nou lòt jou, m te di nou wòch w ap wè omilye a se pa dèyè l ki se Labadi, ebyen, moute pi wo, m vin pote videyo sa pou nou. Ebyen la ke w ap gade avèk nou, si m fè yon ti zoom, w ap wè se Labadi ke w ap gade la avèk nou sou Boukoulou TV. Epi la, li gen wout pou ale a Kap Ayisyen. Ban m moutre nou terasman. Nou ka remake terasman la avèk mwen. La se wout pou soti Nòdwès. Depi w soti Nòdwès, tout machin, tout moto nou wè k ap pase, ki fè eskal yo Obòy, ki kanpe nan Obòy, ebyen se la ke yo pase, nan twonson wout sa. Ebyen se wout sa a ki fè sa, ou ale, ou pase pa Legra, ou pase pa Mago, pa Zòn Si, ebyen se la ou al abouti. Sa se fasad nò a nou pote pou ou, men nou pral moutre w yon lòt fasad, nou te deja di l gen 2 fasad, ebyen la se fasad nò a nou vin pote pou ou. La nou nan yon wotè ki vrèman, ki vrèman, ki wo anpil. La nou gon altitid ki anraje sou nou la, men kòm aktyèlman la m ap pale avè w la, kòm gen ti lapli k ap tonbe tou, se tèlman kote nou ye a li vrèman wo. Nou konnen plezi nou, a chak fwa nou pote jan de videyo sa yo, fòk ou pataje l, fòk ou live, fòk ou like avèk nou, paske lè nou pote sakrifis sa yo pou ou, se pa ti koze. La se antèn nan ke w ap gade avèk nou, ou ka remake sa, bèl peyizaj, bèl, bèl, bèl peyizaj w ap gade avèk nou la. Si m ap fè yon ti vire kamera pou nou, si m ap fè yon ti vire kamera pou nou, la, w ap wè m anfas Safolè, m anfas Latòti, m anfas Pòdepè. Ebyen nou wè ang sa a, ang sa ke w ap gade la avèk nou, ang sa a se ang kote pou pase pou al Pòdepè. E pa nan wotè egzajere m ye la ankò non, se yon mèvèy m vin dekouvri la avèk nou. Nou pa ka wè l e fizik, men mwen menm se mwen k pou ke di nou jan m ap vibe la, se mwen k pou ke di jan m ap respire bon lè la. Fanatik Boukoulou TV yo, m konnen nou pa engra, depi ou jwenn grenn live sa, ou jwenn grenn videyo sa, abòne ebyen pataje avèk nou. Nou pral nan lòt fasad la ki se fasad Ditye avèk nou. Ann swiv avèk mwen. La m te di nou, sa se fasad Ditye a ke w ap gade avèk nou la. Nou ka remake anpil nyaj, anpil nyaj nan zòn nan la, sa vle di lè w jwenn solèy, lè w Obòy, la poko gen solèy. Ou ka remake la avèk nou, gad yon peyizaj anraje ke w ap gade la avèk nou sou Boukoulou TV. M pa twò konn zòn yo, men m jwenn yon gran paran la ki vin lonje ti zannimo l, m tou kenbe l pou l kapab ban m kèk zòn. Vwa sa ou pral tande avèk nou la, se pa mwen menm, se vwa moun m jwenn avèk la ki pral ban m kèk zòn nan lye sa la. Zòn sa, gran paran ou mèt pase la, yo pap bezwen w nan videyo a. La nou nan, nou vire kamera nou Titi. Fon ti. pale avèk moun yo, ba nou kèk pwen zòn. Zòn sa ki gen pil nyaj ya se Diti. La. Lè w pile monte ou Lanwa. On ti monte ankò ou Legra. Legra. A on lòt zòn ankò ou Dipon. Ou fon ti pile desann. Ou Janne, ou Mola. La, sa vle di la m nan limit Mola oubyen ba Mola? Ou ba Mola, men limit Mola. Ok. Sa vle di, se kote, èske se premye mòn sa ki gen, ki pa gen nyaj la oubyen se sa ki gen nyaj la? Mòn ki pa gen nyaj la. Sa vle di devan m nan la? Enhen, devan w nan la, se Mola. Ya. Aprè sa, lè w pile desann, w ap pran Piko. W ap pran Piko, ou ke m te gentan di w, Janne. Janne, ya. Kounye a, w ap pral pran, w ap retounen Bayonn, Bayonn. A Timondri. A Timondri. Kounye a la, tout zòn sa yo, se zòn Jan Chal, sou menm depatman Nòdwès la. Ah, Diti se sou Nòdwès li ye la? Wi, Nòdwès. Bravo, bravo. E se Diti k premye seksyon Nòdwès. Nòdwès, bravo. Premye seksyon Nòdwès. Kounye a la, ou Jan Chal, w ap pral pran Makorèl, w ap pran anpil zòn anviwònman nan Site, e bon, gen kèk zòn ki chape m. Yeah, yeah. Yo, paske ou pa t prepare, ou pa t prepare pou sa, se yon moun nou jwenn nan lye a la. M pral fè yon ti vizit avèk kamera nan lye kote m ye a la. Se yon kote ki vrèman bèl, lè m pa rapò a zèb li gen sou li, ou konn se langaj kreyòl la. Ou wè, la gen anpil anpil zèb sou li, se zannimo li vin mare epi m jwenn li. La lòt bò a la gon ti legliz la. Gon legliz la, ke y ap gade avèk nou la. Men lè w moute pi wo a la sou bout do a la, se la m soti. M sot kanpe la, m pran fasad Obòy la, isi a la, epi la, m desann vin kote m ye a la pou m ka pran fasad Diti a. Granparan, mèsi avèk nou. Ou se, nou se Boukoulou TV, m pa konnen si w gon mo ou te vle di pa rapò a eksperyans sa nou vin dekouvri a. Si w gon mo ou vle di a moun ki aletranje, a moun ki Okap Ayisyen, a moun ki Pòtoprens, se kisa l ap di pou moun sa yo kapab tounen nan zòn pa yo? Bon, sa m te kapab di pou moun sa yo te kapab retounen nan zòn yo, tankou m gen neve mwen ki se mèt Wisner Frédéric, m ta renmen ke l ta va retounen nan zòn nan, nan zòn lakay li, malgre ke li abite Okap, men zòn nan toujou rele l pa l. Mwen gen lòt Jan Sen? Sendè Senbrav. Non. Sendè Senbrav. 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 Sa vle di la fami Sendè Senbrav k ap gade Kap Ayisyen, k ap gade Miami. Nou dekouvri mesye sa a, ki pandan li vin lonje ti kabrit li, ti bèf li, nou dekouvri l pou l kapab ban nou kèk non nan zòn sa a ki rele Diti a. Granparan, mèsi anpil. Nou se Boukoulou TV. Nou deja fòme yon fanmi. A chak fwa m vin isi a la, m ap mande pou Sendè Senbrav, paske ou se zanmi Boukoulou TV. Yes, sa se medya, medya pa w. Scout d'Haïti. Scout d'Haïti. Sa se yon ansyen Scout d'Haïti nèg ke n ap pale avèk la. Mèsi anpil, nou konnen Boukoulou TV se afè pa m, afè pa tout moun, afè pa Jacques Ronaldo, sa se zanmi Boukoulou TV. Mèsi anpil. Yes, nou ka remake la avèk nou anpil anpil bèl bwa. Ou konprann? Nou se peyizan e nou fyè de peyizan. Ou konprann? Nou fyè, nou fyè. La se yon kote yo fè elvaj kabrit ou bèf. Ou konprann? A chak fwa ou tonbe sou yon videyo konsa, pa ezite abòne avèk nou. Nou se Boukoulou TV. Ale sou chanèl YouTube nou an, ban nou grenn labòne a, like, epi pataje l, fè plis moun wè l. Pou n pa dekouraje nan travay n ap fè a. Nou te pote yon bèl videyo pou ou ki te gen 2 fasad. Premye fasad la se fasad nò, nou t ap dekri avèk ou. E dezyèm fasad la ki se la avèk nou, ou pral tande tout sa granparan di nou avèk dekouvèt sa nou vin fè jodi a la. Kòman nou rich nan zòn pa nou an, men nou menm ki ayè nou neglije. Ebyen, ou menm ki aletranje, ki ayè, nou mande w pou kapab retounen. Retounen pa fizik pou vin fè yon lastan, men retounen vin fè yon bagay nan zòn nan. Lè sa, zòn nan li menm, l ap toujou rete vivan, l ap toujou rete djanm. Epi lè w rive, w ap toujou pale de zòn pa w la ou sot fè yon bagay ladan, pou ou menm, fanmi w, zanmi w, kapab benefisye yon tèl bagay konsa. N ap pran konje de nou, yon pwochen videyo, tann li, tann, tann videyo k ap vini next la, paske l ap pi bèl. Chak fwa nou pote yon videyo pou ou, w ap wè s on mèvèy. Ebyen, jodi a, nou te vin pote sa pou ou, ou ka remake avèk nou, la nou nan limit nò, nòdwès, ke w ap gade la avèk nou, tout pati sa se pou nò, pou nòdwès. Ou ka remake gen nyaj toujou. Sa vle di la, solèy la poko rive la, e anplis, la ou toujou gen ti lapli k ap tonbe. Gade avèk nou.